Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Si se nan maten ou pral gade videyo an, m ap di w bonjou. Si se nan aprèmidi ou pral gade l, m ap di w bonswa. Avan videyo an menm kòmanse, nou konnen sa l ye deja. M toujou pran ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, e mèsi a chak grenn moun ki toujou kòmante. E mèsi a ou menm k ap gad videyo sa k p ap soti sou li san ke ou pa like li. E si w pa t abòne ak chanèl la, m espere ou fè sa kounye a pandan w ap pran tan pou fè sa. M ap deplase, m ap retounen back. Ok? Mes amours, sa fè lontan ke Telly pa filme yon videyo. Si m di nou mwen bliye intro an, tout sa m ap fè la, m santi m dwòl. But nou konnen, pa jije plim je a, lè m met plim je pou la premyè fwa. Non, pou la twazyèm fwa. Ou konprann? M t anvan m al retire mekòp. Ban m filme kèk videyo. You know? So, m ka montre nou. Peanut still nan vant toujou, ok? Peanut still nan vant toujou, Peanut poko fèt. So guys, jodi an mwen vin di nou poukisa ke nou pa t wè m pandan yon bon kantite tan, kote li te ye, sa Telly t ap fè, pouki Telly pa janm poste. Timoun, cheve a twòp, sa mouchwa m abitye, ou konprann? So guys, yep, jodi an menm, m sot fè kèk photoshoot, apre photoshoot la, mwen a Pepe nou soti, ou konprann, n ap enjoy jenès nou, I mean, n ap enjoy laj nou kounye a pandan n poko manman. E pa vle di lè nou manman ak papa nou p ap enjoy, but n ap still enjoy it. But, bref, kote li te ye? So, mes amours, m te pran break sou YouTube, but si ou te follow mwen sou Instagram, ou t ap wè post mwen, m toujou poste, menm si gen kèk lè m bay yon ratman, but m poste, ok? M poste sou Instagram. But, kote li te ye, pouki Telly pa t janm poste? So, m te kòmanse bat pou m te poste a tout ke m fatige nan gwosès la, mwen, m te toujou di nou depi nan kòmansman gwosès la, m te toujou bouke, m te toujou gen ti, I mean, respirasyon pa twò ok, nou ka toujou wè la ke l pa twò ok. But, m te konn toujou fè yon jan pou m poste videyo pou nou, pou m pote yon videyo pou nou, poste yon videyo ban nou kèk ti update de sentòm, de bagay. So, pa twò lontan, then gen yon moun ki pran malè plezi vin sou chanèl mwen, fè m menas. Lè m di nou menas, menas ki pa ret a menas. Li toujou ap joure m, li toujou ap pale mal, bagay. Pou granmesi, menm si videyo m pa gen anyen a vwa avèk sa l ap di a, but li pran malè plezi vin anba chanèl mwen joure. Nou konnen yon moun ansent, gen moun ansent ki gen nè chèch, lè m di sa, sa vle di ki kolerik. But Bondye fè m gras pi souvan, menm si gen jou m kolerik vre, but pi souvan w ap jwenn Telly ap griyen dan l. So, m konn pa okipe l. But lè m gade m wè se kòmsi moun nan e de negativite sèlman li kòmsi li baze l, mwen block moun nan sou chanèl mwen. M block li, moun nan fè yon lòt paj ki rele Annie Kisasa, li vini sou li tout tan, menm comment yo, menm comment yo, menm comment yo. Ou ta di yon moun ki gon misyon pou l fè vye comment sou chanèl mwen, and then pou l jis fè m rete pou m fè vlèk. M fè yon move son, yon bagay rive. So, m pa di l anyen. So, lè m gade m wè konsa, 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 l al anba ansyen videyo m gen ki gen menm 1 an sou chanèl la, fè vye kòmantè, bagay, bagay san sans. Pale de mari m, o mesye pa renmen w, pa sesi, pa sela, ba. Mwen m pa konnen pou yon moun te twouve ke Pepe renmen m, fòk Pepe ta fè videyo avè m. Non, li pa konsa, li pa konsa, li pa konsa ditou. E pa tout YouTuber ki sipoze an koup, e pa tout YouTuber ki sipoze gen chanèl fanmi, se pa tout YouTuber mari yo ap la vin fè joujou ansanm avèk yo, se pa tout YouTuber ki konsa. So, si nou renmen m, renmen m jan m ye a, renmen m pou moun mwen ye a, renmen ti sa m ka ban nou an, but nou pa ka fè eksè, aksepte a sa ke Telly ka pote pou nou an. Nou konprann? So, moun nan pale de menm Alex. Alex son moun ke ou barely wè nan videyo a. M toujou di nou sa. En, Alex pa renmen kamera. Si Alex parèt nan yon videyo, nou mèt konnen li vle parèt ladan. Menm si l p ap griyen dan l, e paske l vle. But si Alex pa vle, menm kamera m pa ka met sou li paske. li pa dakò. Ou konprann, depi nou wè Alix parèt nan yon videyo, se paske Alix te asepte. So moun nan pale de Alix, li pale de, m pa konnen, moun nan, li vin rete yon tan, li baze de Alix sèlman. Alix this, Alix that, Alix this. Oh, poukisa w pa fè prank sou mari w, poukisa w pa sesi sou mari w, poukisa w pa sesi. Si mari w te renmen w, li t ap kite w fè prank, si mari w te sesi, li t ap kite w fè sela ba. So, li vin kòmsi m te ka di, moun nan kòmanse egzajere. So, sa se grann Alex ap chante devan. So, moun nan kòmanse vin rann mwen lavi enposib. M mèt bloke l, li fon lòt account tounen sou menm. Tounen pou l vin fè menm jan de kòmantè a. So, a la dènyè minit, vin ret yon tan, m vin pa janm wè vye kòmantè ankò, m vin pa janm wè moun nan, li pa janm, but se yon sèl moun nan pou li ye ki te gen objektif pou genlè pou l te fini ansanm avè m, paske dan lavi ou ka wè w reyisi, tout moun ap di w bravo, oubyen w ka fè yon bagay wè tout moun ap di w congratulations, tout moun ap di w felisitasyon. Ofon, moun nan pa min felisitasyon an vre. Lè moun nan di w, oh m ap priye pou ou, ofon ou pa konn ki priyè moun nan fè, se pa priyè pou fyèl ou pete, ou pa konn ki tip de priyè moun nan fè pou ou. So, m konn sa. Rete yon ti tan, m pa janm wè okenn kòmantè ankò anba chanèl mwen, m pa janm wè okenn moun vin menase m. So, m di, ok, so sa fini. Then, boom, out of nowhere, san ke m pa konn, ou ta di kon kout zeklè, moun nan tounen back sou chanèl la. But, m pa kwè e ta li menm oubyen genlè sa son lòt. M ap met screenshot lan la pou nou, li rele Melita Pierre. So Melita tounen sou chanèl la and then m ap mete kòmantè Melita yo la paske m te screenshot kòmantè sa yo paske sa te resi a bout. Melita fè konnen ke se pou pitit la pase nan tounen m. Se pou ti pitit Bondye ban m nan pase nan tounen m. Waw. Premyèman, Melita gen non fanm. Melita e pa zeklè k kale w, e pa loraj ki kale w, se w manman k fè w. So si ou menm ou te pase nan tounen manman w, jounen jodi a kote manman w t ap ye, kote w t ap ye? An? Kote w t ap ye, kot manman w t ap ye? So, m pa konnen, gen moun ki fè, ki di seri de bagay kòmsi nou pa gen fanmi, nou pa gen ti sè, nou pa gen kouzin, nou p ap manman yon lè. M pa ka konprann, m pa ka konprann. Then, Melita fè yon lòt kòmantè, pale de, oh, m te fè yon live pa aksidan, patati patata. Melita di yon pakèt radòt. So, premyèman, te li pa live sou YouTube pa aksidan. Si m live sou YouTube, m live sou YouTube. Se yon bagay m te konnen, m pa t konnen, m pa t konn kijan pou m te live sou Instagram. And then, yon lè pandan fèt Alix, mwen live sou Instagram pa aksidan vrèman. So, si moun nan t ap bay Melita koze, ou mal bay Melita koze a, paske te li te live pa aksidan sou Instagram e pa t sou YouTube. Ok? So, anndan kote nou te wè a, e te yon barber shop li ye, sipoze gen cheve atè a, sipoze pou l nenpòt kòman, sa fè mwen menm, m mache sou 13 mwen, m pa pile 14 mwen, depi lè m sou YouTube, nou wè, nou gen moun ki mande, a ou store, ou kote w dòmi, kote w sesi, m pa montre pou ki rezon, m poko gen kle pa m, e pa kle pa m li ye, gen bagay ke mwen konn kijan pou m fè, e m fè yo ak rezèv, ok? So, m pa janm ap, m drive montre anndan kay kote m rete, anndan kay Grann Alix, m pa fè bagay sa. M pa fè l paske mwen gen, kòmsi m respekte privacy moun nan. Moun nan pa vle mete kay li, li p ap ekspoze kay li, m pa gen dwa vin ekspoze kay li tou. Nou ka wè pifò videyo m fè, jan nou renmen di yo, bout tèt Teli sèlman ki parèt. Yup! Bout tèt mwen k parèt, lè bout kò m ka parèt, l ap parèt. Ok? So m pa fè bagay ke m pa ka, ki pa nan kòmsi, ke m pa ka fè. So m pa pral fè ekstrè de mwen. So, moun, lè Melita fè kòmantè a, m di, you know, m te fin di m p ap okipe l, but fanmi m wè l, fanmi Alix wè l, sa te vin fè yon ti pale anpil, li vin koz ke yo te di, definitivman, m ap bezwen fè yon poze, pa montre sa m gen pou pitit mwen, pa montre, pa ba okenn update, paske w pa konn ki moun ki renmen w ak ki moun ki pa renmen w. So, sa te vin rann ke, guys, mwen te vin fè yon bon poz sou YouTube, tout absans sa nou wè a, se yon bon poz. But an menm tan tou, si m ta fè videyo sa, pou m pa bay Melita shout out lan, konnen ke Melita, m t ap manke. Melita pa t fè kòmantè an pou granmesi. Oh, alelouya, glwa a Dye. Melita, mwen kou menm m t ap mache fè kòmantè konsa ba tout videyo, tout, tout, tout videyo. Depi lè Melita fè kòmantè a, guys, te gen kèk bagay ki pa t ap mache byen pou mwen, m pa ka wont di l, paske nou pa abòne pou n konn pwoblèm mwen, ok? Nou abòne pou n pran plezi, pou n griyen dan nou, pou nou have fun, nou pa abòne pou pwoblèm mwen. So, depi lè Melita fin fè kòmantè a, guys, m te ka di nou se gras sou gras, gras sou gras, gras sou gras, tout bagay kòmanse chanje, paske defwa, Ou pa bezwen kòmsi yon moun pou al legliz, pou al sesi pou Bondye kòmsi tande priyè w, ok? Aprè Melita te fin fè vye kòmantè sa, Melita, ou rann mwen yon gwo sèvis paske m gen enpresyon Bondye retire tout benediksyon ki te sou tèt w la, l vide l sou mwen. Avèk fanmi m, avèk moun lakay mwen. Ever since, guys, Melita fin fè kòmantè a, m pap ban nou manti, se new bagay, new bagay chak tan k ap fèt. Bondye beni Alix avèk yon better job, avèk job li te bezwen. Alix chanje job. Bon, rive nan pwen Alix pa wè kijan pou l sispann pran job. Tèlman y ap rele Alix agoch adwat pou travay, pou sesi, pou sela ba. Malgre sa, nou ka wè Telly still ap travay toujou, and Telly manje, m anfòm mwen, ok? And Melita te pale de kay. Gras a Dye, Melita cheri, Bondye ban m kle a mi amor. Nan lòt videyo, Melita, m gen pou m montre w kay la. Tu konpran? Tu konpran, Melita? E jiska jodi a, Bondye fè ti pitit mwen anfòm, ti pitit mwen an sante. Li te konn ban m ti pwoblèm, but pou kounya l fè m vale 10 grenn bannann, 20 grenn bannann, pen chèch, you know. So Melita, kòmantè w la fè m byen. Li fè m byen, li ouvè pòt pou mwen, li fè m anpil, anpil, anpil byen. Mwen kou menm cheri, m vann, fè tout jou, fè tout ti rès tan Bondye ba ou a pou w ap mache joure moun, fè moun la, fè lavi lòt moun mizerab, pandan se tan ke, pandan ou panse ke w ap fè lavi moun nan mizerab, and then Bondye ap vide benediksyon sou li. Bouch Melita ouvè pòt pou mwen, bouch Melita fè fanmi m byen, bouch Melita, anfen, Melita, m pa konn ki bouch ou genyen cheri, but m vle di w mèsi. Mèsi anpil pou kòmantè sa w te fè a, menm si premye fwa lè w te fè l la, l te deranje m. Wi, l te deranje m, but an aprè, Bondye seche dlo nan je m nan, and then li ranplase l avèk yon lòt souri. So guys, yes, m pa fè videyo an twò long. So nan yon next video, m ap wè si m ka montre nou kijan m ranje valiz bebe, you know, paske m pa vin la pou m ap pale de negativite, bagay sèlman. Non, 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 pa gen bagay konsa. Nan yon lòt videyo, guys, m ap montre nou kisa m ranje pou nan valiz bebe, kisa m ranje nan valiz pa m pou lopital. And m pa konn si m a gentan poste videyo sa pou nou paske peanut close. Close, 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 close. But I'll try. So yes, guys, kisa ankò? Ki videyo m ta montre nou? Yeah, sa m ranje pou peanut, sa m ranje pou mwen. And yeah, an atandan gran jou an rive. So m pa konnen lè m ap poste videyo sa, èske peanut ap gentan fèt? I don't know. But m espere pou m poste videyo sa pou nou soon, trè byento, nenpòt lè nou va wè l la, ok? So yes, guys, kontinye priye pou mwen, e tout moun ki te priye pou mwen, m vle di mèsi. And anvan m ale, sorry guys, paske m pran ti extra tan, anvan m ale, mwen vle di mèsi avèk tout moun ki te pote, kòmsi ki te kolabore ansanm avè m pandan moman, paske te gen moun ki te wè l, tout moun ki priye mwen, fanmi, zanmi, ki te priye pou mwen nan moman, m di mèsi. Shout out avèk Dridriz Life. I mean, kounye a e Dridriz and Clark, paske lè bagay la te fèt, Dridriz te still ansent, li potko menm akouche. Dridriz te di ke li pral pran sak li pou l met ajenou pou l priye pou mwen. Se pi gwo sèvis yon moun te ka fè w lè l prete w jenou l pou l priye pou ou. So m vle di mèsi, mèsi Bondye wè sakrifis la, Bondye tande priyè nou yo, e Bondye fè Telly gras. Li fè m gras, se pa pi bon m pi bon ke Melita, but Bondye fè m gras, Melita, Melita, regarde-moi, screenshot, Melita. Melita, e pou m met ti plim je a Melita, Melita, screenshot? Screenshot, Melita, konprann? Thank you, Melita, thank you, thank you. And thank you, guys. Mwen renmen nou anpil, Melita, men ou menm Melita, mwen, mon chéri. Mwen renmen w paske ou fè m di byen. So yes, guys, n ap wè pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Si w poko abòne ak chanèl la, abòne. Paske nou gen pou nou welcome yon princess trè, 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 trè byento. Nou pa gen jou, nou pa gen dat, but trè byento. Ok, bye! Freaky, freaky. Slow wine, slow wine, slow wine.